Jan moun Ayiti yo ap mete m cho la menn, m pa konn sa m ta fè pou m voye kòb sa ale menn. Fò m voye kòb sa ale kanmenm. M ta pran pòz fo pastè m, li pa bon mwen. Pase jijman Bondye a vre lè w pran pòz fo pastè w, l ap mal pou ou nan jijman. M ta pran pòz. Kite m. Viza Brezil la yo pa bay li ankò fas. M ta pran pòz la kite m pou Chili oh ok. M ta pran pòz la kite m pou Chili, m gon pwoblèm k ap travèse m kèt mesye. Ah ok. Gon Taiwan. Gon Taiwan. M ap lave yo. Kòm m konnen gen de twa ti mesye k ap pran pòz atis yo nan zòn nan la, yo Brezil y ap viv byen pwòp wi. Gon pakèt ki te deplimen al tèt dwat, kounye a ap pase yon move moman. Sa yo menm nan bezwen al Taiwan. M pral nan mouda yo. M pa bezwen pè. M ap tagèt yo. Yo bezwen al Taiwan. Kounye a, yo Brezil byen pwòp. Yo pran premye kou, yo tounen Brezil ankò. Kounye a, yo bezwen al Taiwan. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou yo. Yo mèt. Pa t kite fanmi mwen. Yo pa t menm gen yon destinasyon. Yo sou dlo, sou kont fason. Se kounye a m plenyen vre. Ton Pipi lage fista. M pa wè kisa m ta di la non men. M pa wè kisa m ta di. Mizik sa menn, mizik sa menn, li domine m anpil wi frè. Yo, Jay, fè m ti koute mizik sa non menn. Gon bagay enpòtan pou m di w menn. Kisa li la? Yo menn, mesye so menn, ou konn bagay yo menn, mesye, gon Taiwan menn ki ouvè mesye menn. Ah, m pa santi m ta rete la non mesye, m ap lage nou mesye. Sa n panse mesye? Monchè Ton Bibi menn, se pa ale m pa t ka ale vre non menn. Men monchè sa w konnen menn, Taiwan nan trè elwanye menn. M pè menn. Sa w panse menn? Ki bagay lwen w ap pale la menn? Yo, imajine twa byen menn, e si nou vin Brezil menn, jis lwen menn, Amerik Latin menn. Menm si Taiwan an Azi vre, ki bagay lwen w ap pale la menn? Sa k genyen menn, n ap lage menn. Mesye m gen lontan map tande nou la se vre mesye nou di Brezil pa bon nou vle ale men an pale de Taiwan nan mesye sak gen Taiwan mesye alò nou Brezil nou bezwen kite Brezil pou nal Taiwan mesye alò mesye m konseye nou sa pa bon mesye hein nou la nap distrè nou la ann rete la poun tann bagay yo avanse pi devan mesye m pa nan Taiwan nan mwen menm m pa konn pou nou 2 an. Yo men sa wap di konsa la menn ah ou pa wè m pap bay moun vye konsèy menn ou pa wè m pap dekouraje moun menn ah Vre men e bagay sa m gen avèw la wi menn. Ou pa janm nan baz la menn, ou pa janm ba nou bon konsèy non menn. Tout sa wap ba nou e vye bagay menn. Ah monchè menn, genlè yo si pap ka nan baz la menn, misye pap ka nan baz la non menn. Antouka mesye nou 2 a m ba nou konsèy la kap vrèman bon pou nou pou kantite ayisyen nou konekte la mesye nou tap viv yo men kounya yo ayiti sa ki nan prizon antouka mesye mwen menm m pa la. Gran frè ou mèt ale ou pap ka nan baz la. Taiwan tèt dwat. Taiwan tèt dwat. Yo piti. Yo Jay. Misye pa janm pap dekonseye moun menn. Yo, e pa manti non menn. Misye pap ka nan baz la vre non papa. Yo menn, an palan de sa menn, wap lage Taiwan nan menn. Oh, gran frè, tap fèl, ou konprann. Nou pral fè yon lòt rankont menn. Nou fè dezan, twazan Brezil, nou konn reyalite a menn, nou konn mouvman. Nou pral pale yon lòt lang menn. Peyi sa a dola yo sèvi wi menn. Se yon peyi ki devlope anpil. Wè, sa vle di ke yo di yo ke yo pa pale mandaren an nòmal. Sa vle di se yon dyalèk li ye avèk lang Lachin nan. Avèk mandaren Chin nan, chinwa yo. But so, m kwè l ap vrèman difisil pou n adapte n a langaj lan men. Yo, Top Bibi menn, an palan de sa menn, kisa n ap fè menn? Enben, n ap tcheke yon patnè yo di ki rele Piti Sèvis. E Johnny Piti Sèvis menn, misye ka konn bay viza pou tout peyi nèt nan mond lan. An! E vre, vre! Yo di misye bay bon sèvis nan zòn nan wi. N ap kontakte misye vre. N ap tcheke misye. N ap kontakte misye menn. Jay, sa n ap fè menn? N ap tcheke misye kou yon fwa. Ann tcheke misye menn. Bon, yo di misye nan liy nan li e l konnen anba a menn. Wi monchè, fò n pran chans nou, ann tcheke misye menn. Enben n ap rive sou misye kounya menn. Ann tcheke misye, ann wè. Eben yo, sa n ap fè menn? Nou wè yon patnè kanpe la menn. Misye gen yon ti valiz nan do l menn. Ann eseye kontakte misye, ann mande misye menn, sa w panse? Ebyen pa gen cho non, mande misye paske m bezwen menn. Ebyen ann al mande misye menn. Kèt mesye, m wè 2 nèg sa yo ap gade m mesye, piga nèg yo e vòlè yo ye non, jan m wè yap gade m la, m deja pa gen sentavòs deja, m pa gen kòb menm, men nèg yo ap gade m la papa. Telefòn mwen la papa, banm ranje valiz mwen ok. Oh. Oh, sa k gen ti mesye? Nou poze mesye. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ou konnen nou poze. Nou poze nan peyi a. Mò byen fèt la, wi, mò byen poste la, ti valiz nan men, zo swag nan ba, bèl tenis. Non, ou konnen nou poze monchè. Ti efò n ap fè, ou konnen nan peyi a. Byen fèt nan peyi a, wi. Ou konnen nou pa n ap degaje nou. Se sa non dyaspora. Enben nou, depi ou gentan Brezil la, ou tout dyaspora monchè. Ou konprann sa m di nou? Yo, ou pa rekonèt Johnny tout sèvis menm. Sa w gen bezwen de misye menm? Ki enfòmasyon w bezwen kay misye? Ki sa w bezwen menm? Yo di nou, yo di nou menm, yo di nou se Johnny tout sèvis ki ka fè n jwenn yon viza pou Taiwan, paske li bay viza pou tout mond lan. Ou fè kòmsi ou pa konn si Taiwan ouvri. Ou chita nan lari a bagay sa, ou fè kòmsi ou pa konn si Taiwan ouvri. Oh oh! Travay misye mesye. Mwen, e mwen t fè, e mwen t fè, e mwen t fè pifò ayisyen al Taiwan la mezanmi. E mwen t voye moun Taiwan wi baz. Sa di m la? Sa m fè wi. Sa di m la? Bagay serye. Banm bon prèv. Bagay serye. Ou mèt la, a lage monchè, pa fè sa. Men, wè. Nou Taiwan. Men, men. Ton Bibi nou Taiwan. Foto sa, a e premye ayisyen m te voye. Premye ayisyen wi. Chili, sa e chili m te voye la. Tout, tout Taiwan, Ton Bibi. Dezyèm gwoup sa, Brezil. Bon, bagay serye. Bagay serye, w di m la wi. Bon, bon, pa nan ba nou manti mesye. Bon, e sa m fè, Taiwan, yo rele m Taiwanè, tèlman m voye moun Taiwan kounya. Taiwanè. Yo, kòman demach Taiwan nan ye la menm? Kisa pou m fè menm pou m al Taiwan? Demach Taiwan nan, nou mèt poze nou mesye nou Taiwan. Wi, wi. Ban m ba w esplikasyon Taiwan nan, nou mèt poze w, m ap ba w esplikasyon Taiwan nan, tout bagay. Yo, tout sa w moutre nou la bagay nòmal nèt, mesye. Konbyen kòb n ap bezwen menm pou n al Taiwan? Kijan pou n fè menm pou n al Taiwan menm? Baz, m pale avè nou deja mesye, m pa nan ba nou manti, m moutre nou tout bagay, m moutre nou trè klasik. N ap bezwen 4000 reyal pou nou de a. Pou nou de a, yon pri global wi. Global pou nou de a mesye. E ti jèn nou ye, m pa ka ba nou manti mesye. Ou pa fè yon tire ti yon ti bagay pou nou. Pa gen etire bagay nan pati, pa gen etire bagay mesye. M pa ka al nan diskont, m pa ka al. Sa w panse Ton M pa ka nan ba nou manti mesye. Sa m panse la menm. Nou pa gen tout kòb la sou nou non la. Pa gen kòb la sou nou. Pa bezwen al Taiwan. Yo, yo, si m pran 1000 reyal, sa bon pou nou? Oh! N ap ba w 3000 reyal. Yeah, men nèg k ap pale, monchè. Aprè sa, n ap pote rès la ba ou. Viza ap nan men w, tout bagay ap nan men w pou Taiwan. Mesye, malgre m ba nèg yo konsèy, m di nèg yo rete Brezil, avèk kiyès m wè yo la a? Jan m konnen misye mafya mezanmi, m pap di nèg yo anyen paske yo pèdi kòb yo. Hey, m sezi mezanmi. M pale nèg yo, m di nèg yo non rete avèk nèg sa yo annafè. Hey, m pap di yo anyen.